Si w pa konprann 2 bagay sa yo nan jenès ou, m prè pou m parye nenpòt sa w vle ansanm avè w, ou pral soufri anpil nan vyeyès ou. E le pire, ou ka menm mande lanmò pou tèt ou. Avan menm kite m di w si jan de kontni sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. 2 tip de doulè ekstrèmeman enpòtan nou tout dwe rann kont de yo paske si w pa idantifye yo, ou pral soufri anpil nan vyeyès ou jan m te di w. Premyeman se douleur de la discipline, dezyèmman se douleur du regret. Dabò an nou kòmanse pa la douleur de la discipline. Douleur de la discipline nan zanmi m se doulè kote ke jounen jodi an w ap travay di, w ap leve bonè, ou pral dòmi ta, w ap travay sou pwojè w, ou ka al dòmi a inè, dezè di maten, w ap travay ou fokis sou pwojè w. W ap soufri se vre jounen jodi an, men sa se douleur de la discipline paske se yon preparasyon ke w ap fè pou demen si Dye vle. Se yon preparasyon w ap fè pou avni w, pou pitit ou, pou fwaye w ki pral itil ou nan vyeyès ou. Ok ki ekstrèmeman enpòtan sa son bon doulè men doulè du regret a ou konn kisa l ye se doulè kote ke ou fin pase tout tan w ap pran plezi w pa fokis sou avni ou panse se prezan sèlman k genyen ou bliye avni w bliye fiti la alòske demen si Dye ve ou pral peye sa trè chè ou pral regrèt sa se doulè du regret paske ou pral regrèt kanmenm ke w vle ou pa vle depi w pa fokis pou fon bòn preparasyon dan le prezan ou pral peye sa trè chè zanmi m ki ekstrèmeman enpòtan ou dwe idantifye yo paske m pa ta renmen w tonbe nan pyèj sa zanmi m.